Nos produits sont de bonne qualité et ils ne sont pas chers. Venez, venez, les prix sont rabattus jusqu'à terre, venez. E moun nan Koray ap vann tè pou y al Chili, pou y al travay tè. Kòman yo di je t'aime aussi nan lang ou? Nalingi yo makasi mbebe. Nalingi yo makasi. Nalingi yo makasi mbebe. Gadon maryaj k ap gawote, gadon maryaj k ap gawote. M santi ke tout moun ki pa aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè, yo gon sèl vèb yo pral konjige nan lanfè. Mwen regrèt, mwen regrèt m pa t aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè m. Tonbe dyab! Men demwazèl, m di w mèt ale! Paske lè w al legliz la, se pa Bondye w al dèyè, se fanm w al chèche. Jusqu'à la dernière minute. Ok, jeune homme, respectez-vous. La yo pral konnen dat. Bonjour, maître Ciné, le professeur Vertical. Men, di m non, èske yo te vini avèk bon machin ou? Bye bye. Bye bye. Bye bye, Mika. Bye bye. Ok, bye bye. Bye bye, Mika. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Mwen, m dechouke. M bezwen konnen lajan m te achte plan tomat sa yo. Se manman ak papa w ki te ban m lajan sa a. Mwen w kite metye avoka w nan Pòtoprens, ou vin nan Koray pou vin manke moun dega. Mwen m tande nou to nan Koray. Tonnè boule m mwen k ap fè nou rete. On kabrit ap pase nan yon chemen, ou ouvri bouch ou di li manje pye tomat ou. Wi, mwen menm k ap fè nou rete. Ey, Anita, zanmi w lan wi ki nan zen la. Sa yo gen la? Zanmi Anita. Wi. Kòman zanmi Anita? M konnen m di Anita piga l fè zanmi nan Koray, malfektè sa yo. Sa l genyen l malfektè a? W ap konnen. Mwen k di w sa m ap fè w rete. Alò, dechouke, ou konn sa ki renmèd malfektè nan Koray? Se de kawoutchou, youn anlè, youn anba, epi yon galon gazolin ak yon ti grenn alimèt. Mwen w di sa, Volcy? Mwen menm? Ou menm menm? Mwen menm dechouke ou di malfektè. Tu me traites de malfaiteur dans le Corail. Tu me traites de malfaiteur. Anben oke. Oke, Volcy. Woy, byen jwenn byen kontre. Ou, inivèsitè rabi, avoka rabi, ou pa rate misyon dechouke. Mezanmi kite sa, e pa yon sèl la nou ye nan Koray, poukisa tout zen sa yo la? Mezanmi, kòman nou ye la ankò? Bay vag, pale anpil sa pap mennen nou nul part. M di w, oke, m pap di anyen ankò. Oke, Volcy, ou gen avè m. Dechouke ap fè lwa moute l kòmsi se yon moun li ka bat. Dechouke! Dechouke! Ou anndan? Kòmandan! Antre non, kay pou ou monchè. A wi. Konnen. Yo bezwen m pase lakay la la. Lakay la jodi a la. Chita non. O, kòmandan. A ou antre nan batchim nan tou, tou ame. Ebyen, Dechouke, pa gen lechwa non. Nòmalman, se avèk kòmandan Ponyon m te ye la, m oblije kite li, m rann mwen la. Non, se pa anyen non. Byen souvan, lwa yo pa dakò chèf antre nan badji a tou ame. Yo ka fè w malfezan wi. A bon! Ebyen, nan sans sa, sa m dwe fè? M mèt tounen al mete l deyò? Non, monchè, ou gentan antre avè l. Kite sa, ou pa bezwen fè kòve sa, monchè. Bon, e si w wè w al mete l deyò, yo vòlè l? Ou te nan cho, monchè. Onè! Onè! Ki moun sa k vin deranje m la? Mwen menm. Ki mwen menm sa? Gad yon koze. Cheri, mwen menm Anita. Oh! Anita. Antre non. Je suis désolé. Dakò. Je suis désolé. Désolé, bébé. Je pensais que c'était les petits bambins de la zone qui sont venus pour m'empêcher de travailler. Parce qu'ils ont coutume de faire ça. Ah bon? Ça veut dire qu'ils ont coutume de t'empêcher de travailler avec tes lois? Oh oh! Tu ne connais pas les enfants d'ici, Anita. Semaine dernière, je travaillais pour un Américain. Pendant qu'on chantait, il lançait une pierre. Ti moso l kase tèt Ameriken an, wi. Lè w t ap fè maltrezan tou, wi, mwen t mande gras, wi, gras. Se sa? Timoun isi yo pa manke pa dezòd, papa. Oh. Men, Dechouke, degaje w pou voye m ale. Bon, pa respekte chèf, monchè. Eskize m wi, chèf la. Ou konnen depi Anita vin la, li pati a tèt mwen. Anita, on lè m ap fè w pa met pye w isit la wi. M ba di a pou lwa yo pa gen pwoblèm avè w. Bon. Ann fè sa n gen pou n fè a non. Allumez tous les flambeaux. Allumez tous les flambeaux. Hey! Se wè yo wè mwen. Yo pa konnen mwen. Hey! Yon ti nèg pa gen chans non. Apa ou kite yon kado pou ou nan bitasyon papa w pa. Ou pa janm al pran l. Pou ou l ye wi. E pou ou l ye wi. Kenpòt moun ki ta eseye manyen l l ap pase. Sa mistè a ba ou a kenpòt moun ki ta eseye manyen l l ap pase. Mistè ap pran l. Ou pa wè te gon tonton w ki t al fè yon kay sou li? Epi kay la pa ka fini. Jwe a kado mistè a ba w. Ou veye lwa yo te manje l tou. An fout pale avè Tite a l pa janm reponn. Eskize papa, m pap fè sa ankò. Bò isit nou pa jwe non. Te lwen, te lwen. E ou menm jèn fi, kòman w ye? Mwen byen ak chwal mwen anpil. Chwal mwen pa konn byen ak moun non. Wi, se sa. Se sa k fè lè m mande l yon ti kòb li pa vle ban m non. Wa chich kò w. E ou menm ou pa chich avè l? Bon kou. Bon, kot sa m te di w pote yo? Yo la wi, papa. Yon telefòn, yon kadna. Pran kadna, di sa w vle sou li. Li cho. Men, papa, moun nan p ap mouri. Di sa w vin fè a non. E, kòmandan Konyon, se mwen Filisten. M rele w e m mare w. E. Mèt travay, ou pa bezwen pè non. Isi a pa gen bagay sa yo non. Menm si se te manman w t ap vin mare w w ap kapab wi. Se pa antre anndan legliz vin priye pou moun non. Isi a se èy pou èy, dan pou dan. Travay chèf la. Kòmandan Bonyon, m rele w. Mwen mare w pou m fè w konnen ke mwen p ap transfere. Se la a m ap rete pou m desèvi. Kot telefòn nan? Men li wi, papa. Fè nimewo kòmandan pou mwen. Wi, isi se biwo kòmandan Ponyon, bonsoir. Alo? Silvouplè, m ka pale ak kòmandan Ponyon? Wi, se li menm, se mwen kòmandan Ponyon, chèf de gè nan Koray. Ok, e Filisten pa la silvouplè? Non, Filisten pa la, li apèn sòti l al regle yon bagay. Enhen, m t ap di l, m vle w di l sa mwen. Di l ke l s on bon chèf nan Koray, li fè travay li byen, se nan Koray pou l rete, li p ap fè yon pa, la pou l rete, ok? Ok, m va di l ke Felistin s on bon chèf, l ap rete la nan Koray. Li s on bon moun reyèlman vre, m ap gade l. Li p ap fè yon pa. Mèsi anpil, misyon akonpli. À vos ordres. Babay. Men non. Misyon akonpli wi. Ou mèt ale wi. Sèlman w ap vini ka dore. Apre sa, lè travay ou mache, w ap vin peye. Si w vle, nou pa fòse moun peye isit la. Ok. E sonje, m ba w kle a. Kle w nan men w. Lè w vle, w a lage misye. Si kle a pèdi, misye mare nèt wi. Talè, talè, talè. Talè sa. Pita lè w rive, fè l fè 3 bout. Limen l alantou avan w dòmi. Epi, lè w ap sòti la, sòti pa do. Wi, papa. Anita. Bèl madanm. Ou nan kay la, sa fè lontan wi. Enbyen, m nan kay la wi. E pa mwen. M la jodi a. Mesye Jorèl, avoka rate. M pa fin renmen jan de jwèt sa yo non. Menm lwa yo pa renmen yo non. Sanble desten m pa t trase pou m te avoka, men yon bon ougan. Epi tou, tout lè m te piti, anpil moun t ap rele m pastè, pastè. Ou konnen m fèt nan yon fanmi kretyèn. Y ap rele m pastè. Men m wè desten m pa t trase pou m te pastè, ni avoka. Men yon bon ougan wi. Men, si desten ou te trase pou w te yon pastè, ou t ap yon pastè magouyè menm jan a pastè Andre. Se pa vre. Pastè Andre pa yon pastè magouyè. Kòman w fè konnen? Ou pa wè se yon bann pastè magouyè t genyen? Se mwen k pou di w bebe. Menm si yon pakèt konn vin nan badji ap fè travay, fè pil travay. Men pastè Andre pa konn nan bagay sal non. Se yon kretyen. Enbyen, e pa tout ki ladan yo a? Non, se pa tout. Bon gen kèk nan yo, menm si y ap dòmi ou pa ka pase ak zonbi devan lakay yo non. Oh oh! An pasan, ou poko pale m de ti blak la non. Sa fè 2 fwa w di m bagay sa. Ou sanble enterese papa. Yè swa, m twouve m nan yon sonj. M wè se mwen menm avè w k ap fè yon wout. Pandan n ap fè wout la konsa, m wè yon gwoup moun ki vini yo pran m nan men w. Pandan yo pran m nan men w lan, m wè se ou menm k ap kouri dèyè yo pou yo pou pran m, epi zye m vin klè nan dòmi an. Steeve, fòk nou priye anpil wi. Men m toujou priye, Solena. Si m pa t konn priye m pa t ap la. Menm ou, ou pa t ap la tou. Men, m pa di w pa priye cheri. Sèke m eseye motive w plis. Si m pa fè sa, m pa renmen w vre. Men, m pa di sa pou anyen non, Solena. M jis di w, si m pa t konn priye, ni mwen ni ou, nou pa t ap la ankò. Tande non, manman w a papa w, kòman sa ye kounye a? Yo antann yo kounye a? Antann? Hum! Tout lasent jounen se zen. Menm kay manman m nan pa m pa kite m met pye m. Tout vire tounen s on zen ant matant mwen an Daniela ak Silfida. Bon m tande Silfida pa janm sispann voye prens yo nan koray. Atò, ou mèt simen pran Fi a vin mete demere anndan an. Li pa bèl non. Li pa bèl ditou. Li pat dwe pran yon lòt fi paske se marye l marye. Li pat dwe pran yon lòt fi vin demere anndan an. Li pa bon. Pa Gen moun ka pale avè l, gen moun ka fè l wè rezon. Lè je l klè la wè nan koray. Tèt chaje. Eh les fiancés, les fiancés. Content, oui, de vous voir, vous, vous deux, en train de parler. Vous avez l'air de deux petits pigeons, un mâle et une femelle. Bonjour, Maître Simé. Bonjour. Moi aussi, je suis content de te revoir. Ah, Steve! Ok, je vois. On m'a parlé de toi, oui, dans le corail. J'ai un cousin à moi, il s'appelle Steve aussi. Vous vous ressemblez là. Comme si vous étiez deux jumeaux marasa. C'est toi le bouboute de Solena? Comment ça? Bouboute? Mademoiselle Solena, tu n'es pas à la page, non? Ce mot n'est pas inconnu, non, mademoiselle Solena. Ce mot se trouve dans la bouche de tous les jeunes de la zone. Ok, passons, passons, banane. J'aime pas ce mot rigolo. Et ne nous traite plus de bouboute, ok? Eh bien, Solena, si Banane ne doit pas vous traiter de bouboute, eh bien, on va vous, vous traiter monsieur et madame mariés. Parce que sous peu, vous devez vous marier. Je pense qu'il est trop tôt, Maître Simé, pour parler de mariage. Je pense qu'on aura besoin beaucoup plus de temps pour ça. On aura besoin beaucoup plus de temps pour ça. Mais c'était pour qui tu prends la famille de Maître Simé? La famille de Maître Simé, ce n'est pas une famille. Faut remettre. La famille de Maître Simé, ce n'est pas une famille. Là où les autres sèment la troublade. Tu auras besoin de contrôler ta bouche, Westy. Hey, comment il s'appelle déjà? Monsieur Banane. Fè respè w tande, konn kòman pale ak etranje. Ou genlè konprann maryaj fasil? Kòman w pale konsa? Ou sanble yon timoun ki grandi kite laj li dèyè. Solena, maryaj pa difisil non. Tèlman un mariage pa difisil, il y a le mariage pour tous. Sètadi tout moun nèt ka marye. Maryaj pou tous la e pa sa l vle di non. Li vle di mari e gason ka marye a gason, fanm ka marye a fanm, moun ka marye ak bèt. Se sa maryaj pou tous la vle di. C'est du saloperie ça. C'est du lòbèy et c'est du tentennad. Vraiment, Maître Simé, cette question mariage pour tous sa, c'est du saloperie et du lòbèy melanje ak tout vye moun sa yo vini avèk maryaj pou tous yo a. Humm tèt chaje nan mond sa. Sètadi Steve ou di m ke yo vini ak maryaj pour tous. Wi Maître Simé. Sètadi moun ka marye ak chen. Wi Maître Simé. Ebyen Steve, si yon moun ka marye ak chen se se 2 chen ki marye. Epi moun ki marye yo a se yon twazyèm chen. Epi tout moun k al nan maryaj la se yon bann chen. Et après la cérémonie nuptiale est terminée, ni les mariés, ni le célébrant, ni l'assistance, ni les témoins, ils se mettent tous à japper comme des petits chiens qui aboient. Hap hap! Ebyen papa, humm, Ou sanble bliye sa Steve sot di w la. Nan maryaj pou tous la, fanm marye ak fanm, gason marye ak gason wi. E pa ti koze non papa. Sètadi Sodo e Gwo Mòn. Sodo nan Plato Santral, Gwo Mòn e nan Latibonit. Non papa, se Sodòm e Gomò. An, Sodòm e Gomò. Wi. Ok. Maître Simé, ce genre de personnes qui se marient, fanm ak fanm, gason ak gason, e menm moun ak bèt sa yo, il a l'air qu'ils ont oublié ce que Dieu a fait avec Sodome et Gomorrhe, wi. Ils ont oublié que Dieu a détruit Sodome et Gomorrhe pour ce genre de lòbèy, wi. Vraiment, Anita. J'ai le vif désir de reparler avec la demoiselle dont tu m'avais présenté semaine dernière. J'ai l'impression qu'elle a quelque chose à me dire. Pourquoi t'es si intéressé avec mon amie Solena comme ça? Voilà. Voilà son prénom, Solena. Anita, elle n'a pas quelque chose, un problème quelconque que tu pourrais l'emmener chez moi, dans mon badji, pour trouver une solution? Quoi? Dans ton badji? Dechouké? Là, tu es déconnecté. Cette Solena est une chrétienne, tu ne sais pas? Elle dit toujours qu'elle a Jésus dans sa vie pour son berger. Oh, en parlant du loup, on voit sa queue. Si je m'abuse pas, elle est avec son fiancé. Solena! Tann mwen! Ann ale, ann ale kite l. Bonjour Solena, ça va? Bonjour. Bonjour, je vais bien, merci. Et pour vous? Ça va. N ap bouje. Ouais. Et celui-ci, c'est le monsieur de l'autre jour? Monsieur Dechouké? Non, c'est Joël. Joël, si Dieu veut. Et c'est les gens du Corail qui m'appellent comme ça. C'est Joël. Joël, si Dieu veut. C'est bien. Voici Steve. C'est mon fiancé. Salut Steve. Salut. Je suis Joël. Joël, si Dieu veut. C'est Steve. Steve Labbé. Anita Perra. Enchanté, Anita. D'accord. Ebyen, dakò mesye dam. Pa bliye Jezi renmen nou. Li vle sove nou. E l ap retounen vin chache moun k ap sèvi l yo. Dakò? Dakò. N ap wè ankò, Solena. Ebyen, oke. À la prochaine. Au revoir, Steve. Au revoir. Bye. Do m laj fason la ye, mesi moun ki bezwen la ye, vin la ye nan do m. Do m laj fason la ye, mesi moun ki bezwen la ye, vin la ye nan do m. Do m laj fason la ye, mesi moun ki bezwen la ye, vin la ye nan do m. Do m laj fason la ye. Mezi moun ki bezwen la ye, vin la ye nan do m. Do m laj fason la ye. Daniela, m konn bout ou. Pa okipe Silfida tande, Silfida son aryen afè l ye wi. Gad on tenten, sa Modin ap vin di m la a? Pa okipe Silfida, Silfida son aryen afè l ye. Kòman, gen moun ki pè Silfida sa la a? Si Silfida ap chache zen, l ap jwenn zen. Silfida ap jwenn zen nan bon ti mamit epi nan tchouwa l ankò. Daniela manman milèt. E avè w Simé te marye a Daniela? Ebyen sanble Simé te antre nan fanmi sa e de kabès Simé te fè? Non Silfida, Simé pa t ap janm ka fè de kabès nan fanmi m, paske nou menm nou pa gen machandiz k ap gate sou etajè, se ou menm ki pa ka jwenn nan koray k ap mache pran nèg moun, k ap mache ramase malpouwont avadra nan gran chemen. Bon Daniela e pa ou menm di kite sa a? Atò boo pi mal pase Silfida ki sanble a yon sò nan sewòm nan. Ey Moseline, konnen ou pa konn ak kiyès wap pale la tande, si gen pou sanble avèk aransò se ou k pou sanble avèk aransò nan sewòm, ou pa wè tèlman ou pa gen valè ankò wap kriye pou Sime Sime pa bezwen w. Bann ras pa konn jere gason, bann ti sentaniz. Ey Silfida, repete sa w sot di a ankò m fout ou yon kalòt. Tonnè boule m repete sa w sot di a. Daniela jodi a m bezwen konnen si se avè w Sime te marye a. M lave men m nan figi w pou m konnen lè 14 fevriye a se nan dwèt ou Sime te vin mete bag la. mete l tou. Lè pastè André te marye yo a, m bezwen konnen. M bezwen konnen. Daniela. Pou m konnen. M pran nèg nan men, m bezwen konnen se matlòt ou m ye. M bezwen konnen. Ey, medam, otan! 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 Kite bagay, kite bagay sa a. Si nou pa kite bagay sa a, osinon mwen m arete nou, m mennen nou kay kòmandan Ponyon. Se sa n ap fè, se chak jou n ap touye lapè piblik nan koray. Hein? Se tout lajounen. Hein? Se tout lajounen non, non. Alò, si nou pa vle kite bagay sa yo, m ap arete nou, m mennen nou kay kòmandan Ponyon. E ou menm Daniela, kisa w gen avèk Silvida? Kòmandan Malvwazen cheri, èske w sonje lè kòmandan Ponyon te voye w arete Minosamman an, aprè yo te vin dekouvri ke se pa mwen menm ki te annafè avèk Silfida a? Ebyen depi lè sa a bebe, Silfida anpeche nou nan koray. Vire tounen se Silfida k ap nwi nou. Silfida anpeche nou vire, Silfida anpeche nou tounen. Cheri, an verite m ap kite koray bay Silfida. Daniela, e pa mwen menm w ap kite koray bay la, tande. E pa mwen menm. Madan Sime m te ba w lapawòl? Èske m te ba w lapawòl, madan Sime? Fèmen djòl ou! Èske m te di w pale? Kòmandan, eskize m wi. Se pa li menm non ki te marye ak Sime a. Se avè m wi Sime te marye. Vòlè l vòlè mari m nan men m wi ak tout kay mwen wi. An! Se pa avèk ou Sime te marye? E pa w fè tout desten sa yo? Bon, m ap fout mennen w ba kòmandan, ba kòmandan Ponyon. Kòmandan, e pa mwen sèlman non ki te nan zen an. Non, m ap arete w. M ap mennen w nan biwo kòmandan Ponyon. Kòmandan, e pa mwen menm sèlman non, e kolonn yo fè sou mwen. Non, m ap bay lapè nan koray. Bon, vakabon kou nou ye. Yo toulède k ap joure m, kòmandan. M ap fè nou respekte moun nan koray. M ap mare w menm. M ap fè nou respekte moun nan koray. Oh, Bana! Bann sanzave. Pou Djek fò te parèt la, frè m nan yo arete m wi, moute lakay la al di gran frè m nan yo arete m. Tanpri al bay nouvèl la pou mwen tande. Sylvida, tu n'as pas à t'inquiéter là. J'étais dans un coin, observant les réactions du commandant Malvoisin et ses acolytes. Je suis venu pour te faire justice. Bon, kote tout moun sa soti mesye? Talè, on talè konsa kòmandan Malvoisin, W ap konnen d'où vient ce petit soumoun qui a filmé toutes tes comédies et caché le téléphone dans le jardin. Sa ti tenten sa ap bay la? Ou pa wè kòmandan Malvwazen se travay li l ap fè? Ça? Ça? Où ça le commandant est en train de faire son travail? Alors, c'est ça? Le boulot de commandant? Quand trois matelotes salopes se battent dans le corail. E, ti afriken sa, si w pa sispann pe bouch ou, si w pa sispann pale la, koulye a m tire nou mennen ba kòmandan pou nou nan biwo a. Soumoun. Si je ne cesse pas de parler, tu m'emmènes dans le bureau du commandant Ponyon. Eh bien, Malvoisin, emmène-moi. Emmène-moi dans le bureau du commandant titulaire. Men non, an. M ap fè nou respekte moun. M ap fè nou respekte moun. Cheri, pa fè sa. Pa fè sa, cheri, paske se yon timoun li ye, li pa konn sa l ap fè. Ou mèt kite l. Bann sanzave. Fò nou konn prensip Leta isi. Cheri de mwa, kite m fè ti travay mwen tande. Si w pa vle, si w pa ka wè sa misye ap andire la, ou mèt al fè wout ou tande, al fè wout ou. Commandant Vérité, tu ne travailles pas pour l'État. Là, tu ne travailles pas pour l'État. Tu travailles pour toi-même. Ou pral konnen. Tu règles tes activités sentimentales avec cette Daniela qui sait comment jouer les chefs. W ap konnen. Avec ses caprices. W ap konnen. W ap konnen. Sanzave. W ap konnen. M ap fè nou respekte moun. Tonnè boule m, m ap fè nou respekte moun isi nan koray. Mesye Banane, pa lonmen non m non. Pa lonmen non m tande. Pou pa vin fè kòmandan Ponyon voye arete m pou l mennen m bay kòmandan Grandon. Pa lonmen non m non. Sanzave, m ap fè w respekte moun menm. Tonnè boule m. Nou pa avèk pa non isi nan koray. Kòmandan, s on timoun li ye kòmandan. Pa mare l non kòmandan. Fè pa l kòmandan. Ou wè s on timoun li ye kòmandan. Fèmen bouch ou madanm. Pa mare l. Fèmen bouch ou m di. Bann sanzave. Fè pa l kòmandan. E menm bagay nou ye, bann sanzave. Fèmen bouch ou. Leve, leve, leve mache. Bann vakabon, devan, devan. Fò nou respekte moun isi. Bann sanzave, devan. Kòmandan Ponyon, men youn nan sanzave, vakabon nan koray yo, k ap twouble lapè piblik nan koray. Pandan m anba a, m al opere, pandan m an plèn operasyon, sanzave a enpoze m opere anba a. Men misye. Mais il faut dire aussi, commandant Malvoisin, c'était de l'opération amoureuse que tu étais en train de faire. Ou tande? Hey, jeune homme, c'est un belligérant vraiment. Ou tande? Qui t'a donné la parole? Sa w di, kòmandan Grandon? Sa w panse? Bon, an reyalite, c'est un jeune homme. Je vois de l'innocence dans son visage. Jeune homme, que s'est-il passé entre toi et commandant Malvoisin? Tu as dit commandant Malvoisin? Oui. C'est un brigand, lui. C'est un vagabond, lui. Il est un commandant maquillé. C'est comme ça tu parles au commandant-chef? Tu vas me la fermer, vagabond ti chòt. Jeune homme, tu n'as aucun respect pour les autorités. C'est comme ça on fonctionne ici dans le Corail. Jeune homme, respectez-vous. Respectez-vous, jeune homme. Et si tu n'étais pas un gamin, c'est moi-même qui te ferais conduire au fond de jour dans un cachot humide pour purger ta peine jusqu'à la dernière minute. Ok, jeune homme, respectez-vous. Sime, vini, Sime, yo arete Bannann. Sime, Sime, vini, vini, Sime, yo arete Bannann. Hein? Silfida fin al rele m o Sime bannann, bannann kounye a m pa ka wè ki kote l fè. Mwen m pa konn kote m te al pase, m te al annafè avèk Silfida. Silfida ap kouri pye l kwochi kwochi tankou se moun ki te fè aksidan nan pye. Mèt Sime! Mèt Sime! Ti gason, kisa w gen w ape rele m san rete ap fon jile sou w tankou se kapèt la? Ti gason nan! Yo arete yo mennen n nan biwo kòmandan Ponyon. Epi kòmandan Grandon la tou. Se sa m t ap di w, m pa t vle pou yo te gentan desann avè l lavil. M konnen se dlo m te voye Bannann al pran. Tu te fais voir que tu es réellement un vagabond dans le Corail, un chimère, un tapageur. Donc, tu es en train de saboter même le service militaire dans le Corail. Sèjan Simé. Wi, kòmandan. Tu vois combien ton garçon est en train de saboter les services militaires dans le Corail. Je vois, commandant. Eh bien, moi, le commandant Ponyon, je ne tolère pas un tel individu. M ap aranje sa, kòmandan. Ou mèt ban mwen, m ap regle sa. M ap aranje sa. Sanzave. M ap aranje sa. Vagabon misye ye, mesye. Kòmandan, m ap aranje sa. Bon, m swete ke w fè sa paske se dènye chans nou genyen avèk bannann nan. Kòmandan, se yon timoun ki te avèk yon blan. Se Christopher. Anba a. Se yon ti, ou konnen blan sa yo gate timoun e se yon Afriken li ye. Se debake yo debake isi avè l nan bato negriye. Sa vle di se sans negriyè l la ki sou li, ou konprann, epi ou wè l bawòk konsa. Se yon timoun voye pran dlo. Wè sa m di w, lè l ap vini nan bato negriyè a, se sakad lanmè a, donk ki dekontwole l. Ok. Men misye Ou tande? Pa lage misye pa lage misye. N ap pran konn Sanzave. Ok, bannann. Sanzave. Se tapajè. Se yon filisten. M ap regle afè transfè w la. Jiska prezan, n ap diskite, bon, ou ka jwenn yon bon rezilta. Dakò, kòmandan. Fè sa w vle. Kòmandan Payon. Wè. Pa t kite misye toujou. Konprann? Kite misye. An, ou te la ou menm? M te la, wi. Maître Simé, c'est cette jeune fille-là qui a causé mon arrestation. Elle s'appelle Daniela. Ey, Bannann, pa lonmen non m tande! Pa lonmen non m nan dyòl ou! M wè non Daniela sa ki pi enpòtan nan dyòl nou bò isi a. Bannann, pa okipe moun nan koray. Mwen menm m konnen se lento m ye. On jou y ap bezwen janbe m kanmenm. E pa sa w gen, Simé? E pa sa w gen? Maladi w gen ou mèt al di doktè l. Daniela, pa okipe Simé tande, ou konnen Simé e dyòl sèlman l gen. Pa okipe Simé, ou konnen Simé se dyòl sèlman l gen. Ebyen, Mozin, si se dyòl sèlman m gen, toi tu as le bec du perroquet. Wouch! Gad figi misye, ata w pa wont ou tounen vin detwi lavi nou la ankò? Bon, jiskilè n ap konprann enpòtans mwen menm pyebwa? Bon, kòman nou fè egare konsa nou menm lèzòm? Mwen kontribye nan fè lapli tonbe, e lè lapli fin tonbe, mwen anpeche dlo anvayi nou. Mwen ban nou bonjan lonbraj pou nou pare solèy. Mwen fè nou respire byen. Mwen menm tou konpè. Mwen fè gwo sous dlo pete, mwen ban nou bon fwi pou lèzòm manje. Konsa nou san konsyans? Konpè, pran kouray, wi. Si l bon pou lèzòm, y a wè l. Mezanmi, chak fwa ou detwi yon pyebwa, se pwòp tèt pa w ou detwi. Ann sispann koupe pyebwa, ann plante pito. Anita, m pale yon bagay plizyè fwa avè w, ou pa janm ban m repons sou li. Tankou, sa m di w la, li pa gen enpòtans. Anita, m pa timoun ankò, granmoun m ye. Ou pa bay sa m di w la enpòtans. Ou pa pran n oserye, bebe. Ou pa pran n oserye, bebe. Oh, Anita. E pa w repete menm fraz m di a? Sa pa reprezante anyen pou ou kwa? Kòman, Joël, ou pa jennen? Ou ban m djòb pou m tcheke lòt fanm pou ou, pandan ke w avè m nan? Sanble se tout ougan yo ki konsa. Se pa fòt nou bebe. Se lwa yo k fè nou sa. Se lwa k fè nou sa? Sanble jèn fi k antre legliz k al sèvi Bondye t gen rezon. Baby, ou konnen byen se ou m renmen. Se sa. Men m ka bezwen pran ti plezi avèk lòt fanm, lòt ti vèditè. Men se ou k premyè dam nan wi. Ban m pawòl, mwen k premyè dam, ou kwè m kwè w? Se vre wi, ou k premyè dam nan. Bon, Jorèl, atò ou bezwen renmen, se Solena w al renmen? Solena se moun legliz wi l ye. Ou pa janm tande yo toujou di limyè pa mele ak tenèb? Oh! Mwen m renmen avèk anpil moun legliz deja. Joël, retire sa nan tèt ou tande. Menm si ou konn di m ou konn frekante moun legliz, e pa tout ki menm tande. Selena toujou di m gen ble, gen livrè. Sa vle di e pa tout ka, e pa tout moun, gen sa k sou Bondye, gen sa k pa sou Bondye tou. Ou pa konnen tou, limyè a ka vin enfliyanse sou tenèb la dans l'avenir? Atò Joël, mwen menm ou bezwen bay responsablite sa pou m al pale ak Solena pou ou? Sèvant Bondye a pou m mennen l nan badjou la? Anita m ale wi, ou konnen m pral pote dlo a bay ti lepè li bezwen al achte pou l al fè manje. Ebyen oke, n a wè talè. Venez! Venez acheter! Nos produits sont de bonne qualité. Les prix sont rabattus jusqu'à terre. Venez, venez acheter mes clients. Ils ne sont pas chers. Venez acheter avec de l'argent cash. Pas de crédit. Vin achte. Choisissez mes clients. E m ap achte lwil, lèt, avèk bè, avèk fab. Kouman w vann bwat lèt la? Bwat lèt, ça coûte 20 goud. Li pa 15 goud? 15 goud? Mais tu es venu ici pour décharpiller la boutique à peine ouverte dans le corail. Tu n'as pas de sens, toi. Ici, pas de pillage. 15 goud m ba ou, jan yo rele w la, mesye Bannann ap vin pran pòz eklere w nan koray. Faire semblant d'être éclairé, tu as dit. Mais je le suis déjà, moi. Je suis citadin, mais pas toi. Tu as fouillé dans ce trou de corail. Pas de poteau lumière ici, tu vois. Ou se sitaden. Gen lavil, gen andeyò ankò. Se pa menm tou fè nwa a. Là, tu parles comme un perroquet. Tu n'as pas la maîtrise de ton bec. Bannann, chonje mari m Sime te pale w depi avan n vin nan boutik la avè w. Li di w moun nan koray se wè w wè yo pa fye yo. Elle ne sait pas à qui elle en a. Tante Sylphida, t'inquiète pas. Et si elle continue à me taquiner, une ambulance la transportera dans un hôpital. Mwen menm Mika se achte m vin achte, m pa vin mande. Dayè m pa konn vin plenyen bay moun. Voilà, tu t'appelles Mika. Quand j'étais chez Christopher, j'avais un petit chat. Tu lui ressembles là. Toi, mwen menm franchman m pa wè a kisa w sanble la. Mon petit chat et toi, vous avez le même visage. M gade byen, m wè se ou menm ki sanble avèk chat la. Figi chat. Wi, ou poko konnen m. E, kisa k gen devan boutik la n ap fè pale anpil la? Mèt Sime. Mèt Sime. Se achte m vin achte. Cette jeune fille qu'on appelle M bay bannann on pri. Mika. Bannann soti pou l ap vin joure m. Elle est une brigand. Mwen menm m t ap achte lèt, m t ap achte sik, M t ap achte, m t ap achte savon. Elle est venue ici pour décharpiller la boutique à peine ouverte dans le corail. Pa de joure l ap joure. Sa k pase la? Et elle a même déclaré son droit légal. Li menm trete m, m gen bèk pèwokè, m sanble ak chat. Gad on bagay, mesye. Et comme si la boutique est la boutique communautaire, ou du moins la boutique du gouvernement. Mwen menm se achte m vin achte, se pa mande m vin mande isi a. E ban m lapè m. Hein? À qui tu en as? Bannann ban m bouch mwen. Alors, j'ai la boutique à peine ouverte dans le corail et vous êtes venu pour semer le désagrément devant ma boutique pour empêcher les gens du corail de venir par bande et par paquet pour faire des emplettes. Je vous connais dans le corail. C'est pas toi, Mika? Oui. C'est la petite sœur de Ti Lepè? Oui, c'est le figi chat. Alors, c'est toi qui es venu inaugurer ma boutique avec du joumàn? E kounye a, se kredi ou te vin achte oubyen ak lajan kach? Oh, a lajan? Kisa w te bezwen menm? M ap achte lwil, fab. Epi, tann mwen, epi ou menm Bannann fè respè w. Ou tande kisa m di w? Si m mete w la kòm anplwaye pou vann, fò w konn kòman pou trete kliyan. Epi yon moun vin achte avèk kòb li, fò w konn kòman pou trete l. Entendu, maître. Ou bezwen lwil? Wi, lwil, savon. Ok. Non. E fab. Men, Mika, fò w mande pri, ou pa ka vin bwote lwil la. Ok, l ap pran son lwil avèk yon bè, ou tande? Ok. Ok. Vin achte ankò, tande? Ok, m ap fè sa. Ok, ok. Pa okipe Bannann. Ou gen avè l. Non, ou pa bezwen gen avè l. Babay. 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 Babay, Mika. Babay. Ok, babay. Babay, Mika. Babay. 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 Hey, Solena! Doni Anita! Kote ou pral la, zanmi Anita? M ap rive kot Anita a la, wi. Mwen te gen yon bagay pou m di nou. Sa l ye, Kasa? M gen yon bagay pou m di w, ni ou menm, ni Anita, ni Mika. Ale, di non. Mwen wè n ap pale ansanm avèk Dechouke nan Koray. Nou konnen Dechouke e malfektè l, n ap di jèn gason, jèn gason, veye nou ansanm a Dechouke. Wi, m tande. Ou di wi? Ok. M pa konnen ni pou Anita ni Mika. Kanta pou mwen menm, m ka pale ak tout moun. Sitou pou Dechouke, yon jèn gason dyab kenbe an kaptivite. Jezi vle libere ni li menm ni ou menm. Ah, y ap pale w bagay serye. Se jwe w ap jwe, Solena? An, dyab kenbe l an kaptivite? Pa evite l pou wè si l p ap kenbe w an kaptivite tou. Ok. Sa se sa w di. Jezi vle sove w vre wi, Kasa. Dakò, m konn Jezi deja. Ou konn Jezi deja? Ebyen. Bon, vwala. Salut, comment vas-tu très chère Solena? Je vais bien avec Jésus. Joël, tu sais quoi? J'ai plein de choses à te dire. Doukounou m pare, doukounou m pare, doukounou m cho! Venez, venez acheter. Nos produits sont de bonne qualité et ils ne sont pas chers. Venez, venez, les prix sont rabattus jusqu'à terre. Venez. E moun nan Koray ap vann tè pou y al Chili, pou y al travay tè. Kòman yo di je t'aime aussi nan lang ou? Nalingi yo makasi mpepe. Nalingi yo makasi. Nalingi yo makasi mpepe. Gadon maryaj ka pawote, gadon maryaj ka pawote. M santi ke tout moun ki pa aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè, yo gen yon sèl vèb yo pral konjige nan lanfè. Mwen regrèt, mwen regrèt m pa t aksepte Jezi kòm Sovè e Senyè m. Tonbe dyab. Men demwazèl m di w mèt ale. Paske lè w al legliz lan se pa Bondye w al dèyè, se fanm w al chèche. Jusqu'à la dernière minute. Ok, jeune homme, respectez-vous. Talè w pral konnen, talè. Bonjour, Maître Simé, le professeur Vertical. Men, di m non, èske te vini avèk gwo machin ou? Babay. Babay. Babay, Mika. Babay. Ok, babay. Babay, Mika. Babay. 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 Babay.